Mezanmi, Mèt Pwonostik retounen nan kay la pi rèd ankò. Pa bliye m fè 3 mwa m pa lage videyo sou kont YouTube mwen an. Malgre m toujou lage videyo sou TikTok, paske kont TikTok mwen se komedyen m regle sou li, bon. Men m toujou lage fich sou WhatsApp. Men aktyèlman la, nou gen yon nouvo gwoup WhatsApp, se sou li m lage fich. Gwoup WhatsApp sa rele Mèt Pwonostik Betting Tip. E sou li nou lage fich. Ok zanmi, ou menm ki pa sou gwoup WhatsApp sa, pou sou gwoup WhatsApp la, men sa w ap bezwen. W ap bezwen abòne a chanèl YouTube mwen an la. Epi w ap ekri m sou WhatsApp, sou nimewo sa, 47 37 91 77, epi m ap ajoute w sou gwoup la. Mesye, nou prè, ann ale. Ok, viktwa Inter de Milan nan chanpyona Itali a, Serie A. Ti nèg yo fri a moute tande. Nan Leicester City nan FA Cup, nan Angletè. Sunderland Newcastle 1.5 nan FA Cup an Angletè. Istanbul Basaksehir ki jwe Adana Demirspor 1.5 nan la Turquie. QRP Bournemouth FA Cup toujou. Stoke City Brighton FA Cup. Ou pitanm, kòman nou rele? Nou genyen Lugo fas Atletico Madrid, sa se nan koup du Roi an Espay. Trabzonspor ki pral jwe ak ekip sa Karagümrük, e ekip sa ap jwe an la Turquie. Ankara avèk Trabzonspor toujou la Turquie. Elche fas Girona 1.5 ladan toujou sa e match an Espay. Aston Villa an Angletè nan FA Cup. Chelsea FA Cup toujou, menm depi 1.5. Cardiff la nan FA Cup toujou. Pa bliye like, abòne mezanmi pou ka jwenn plis. Pa bliye score sa yo disponib. Men w ap jwenn yo sou channel sa, se demen samdi a w ap jwenn yo sou channel sa. Pa bliye poste fich la pou nou paske match ap kòmanse bonè pa gen danje. Ok, one love.